Grann, m pa renmen joumou non. Ou pa renmen joumou? Non. Sa k fè sa? M pa renmen. Bon, jan joumou bon. Joumou gen yon pakèt vitamin ladan l, wi. M pa renmen. Wi, li gen yon pakèt vitamin ladan l paske gen yon bagay ki rele anzim. Joumou gen 8 anzim ladan l. Ou pa renmen l? Ou tande? Èske w tande, Wawa? Ou pa renmen l? Ou tande, Ema? Li di l pa renmen joumou. Ou menm sa w te di m yè lè m te kwit pitimi an? Kisa w te di m? M pa renmen pitimi manjwe te fè yè a. Ou pa renmen pitimi? Ou konn sa k pase, manman nou gate nou. Ou wè ti vakans sa nou vin fè avè m nan la, bon m pral fè nou manje manje peyi mwen menm. Ema pa t di anyen non li menm. Sa w te di Ema? Wi. E vre? Te renmen l? Oh, se sa pitit mwen. E ou menm Rebeka? Grann, m renmen tout sa w kwit yo paske se manje peyi. Ah, bravo! Men vrè pitit mwen, se sa tankou. E Wawa di l pa renmen pitimi. Ou wè pitimi? Lè yon fi akouche, ou kwit pitimi, aprè ak yon gwo pou li. Menm lè l pa gen lèt. Fi sa tèlman gen lèt, legim bilitou. Gwo manje wi timoun. E manman nou gate nou vre wi. Gen lè ap kenbe Rebeka toujou wi, poko ap voye l ale. E se sa, m ap voye nou ale mwen menm. Paske, ah. Dlo kabrit? Wi, devan nou. Ki kabrit? Vye kabrit. Talè, talè, talè. Ki kabrit? M te kwè m te touye kabrit la, m te voye vyann ba ou ladan l. Ti John koupe sa a tanpri. Koupe l pa kite l soufri la menm. M bon nan vyann nan, m bon toujou. Fè l ale, fè l ale, fè l ale, fè l ale. Ou mèt kite l ale, fè l ale, fè l ale, fè l ale, fè l ale. Ou mèt fè l ale, fè l ale. Vini, Wawa, vini, Wawa, vini. Fè l ale. Kite l vini. Ou te dwe kite l vini, m ap bat li mwen menm. Ou te dwe kite l vini, ou fè li ale, dat m pa bat ou tanbou. Kote l? Vin jwenn mwen. Se ou k fè m pa bat manzè wi. Ou k fè m, ah, gad. Se ou k fè m pa bat. Se ou k fè m pa bat. Se ou ki bat ou moun la, dat m pa bat ou tanbou. Men mwen wi. Vin bat mwen. Manman mèt ale, mèt ale. Kot ti boul la? Kot ti boul la? Kot ti boul la? Wi, wi, wi. Rebecca, vini. Vini, Rebecca, vini. Non, Rebecca. Nou poul wi, e pa avè w m ap pale non, e poul mwen wi, m pral dèyè. E poul mwen wi, m pale avè w. M pa pale avè w non, Rebecca. Koute w ap vin, w ap vin. Jou l ta tounen la ankò, m ap fè yon aksyon sou li. Grann, ou genlè pa konn goumen. Kòman m pa konn goumen an? Bon kite l ale ou pa fè l anyen. Ou genlè poko janm wè kot grann ou goumen. Bon mwen e kouri kouri pou li pito. Kouri m kouri? Ebyen ok, ou wè, nenpòt lè li ta wè l parèt la, pa antre nan sa menm. Kite m bat li pou m frape l atè. Non oh! Li pa kapab, li pa kapab. Tout goumen wi. Lè m ap pran goumen se konsa wi. Ay!